Bonjou, bonswa tout fanatik Odnaika yo, kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou tout anfòm. Si ou fèk vin sou chanèl sa, mwen di w byenvini ou lakay ou, e ou menm ki te deja la sou chanèl la tou, mwen di w yon gran mèsi paske ou toujou avèk mwen malgre jan sa ye, ou toujou la pou sipòte m, ou pa lage m, e ou pa soti sou chanèl la non plis, mwen di w mèsi pou sa. Ok, jan ke m di w la, si w fèk vini, abòne, pataje, like. M swete chak moun k ap wè videyo sa, e sitou si w se yon moun Ayiti, si w voye 5 moun vin abòne ak chanèl la, w ap jwenn minit. M swete chak grenn moun ki gade videyo a, pa egzanp, gen yon 10 moun ki gade, li voye chak grenn moun sa yo voye 5 moun, eskize m guys, voye 5 moun vin abòne ak chanèl la, moun sa l ap resevwa minit. Ok guys, fè videyo a pase pou moun Ayiti m yo kapab tande. Chak grenn moun ki gade videyo a, ki Ayiti, ou voye 5 moun vin abòne ak chanèl la, w ap resevwa minit Ayiti. Ok guys. Jan n ap gade a la, se yon ti pwason mwen vin kwit, byen ke m pa montre nou tout detay. Nou wè lè m t ap pale a, pwason an te gentan nan asid sitwon li. Epi sa nou wè sou li fèy lan, se ti pèsi, alò li pa obligasyon, men mwen te jis mete l. Ok guys. Alò nou pap fin wè tout detay nan pwason, men nou deja wè depi sou jan l prepare a. Se yon moun ki konn kwit pwason ki prepare l. Ok guys, kounye a la, jan nou wè la, m deja retire sitwon yo, sa vle di li prè pou mwen lave l pou m kapab al mete l nan asid epis li guys. Ok, n ap wè m trase l jis pou asid la kapab byen antre nan pwason. Ok guys. Kounye a la mes amours, n ap vide dlo pou nou kapab lave pwason an, jan ke m te di nou, pou nou kapab al mete l nan epis. Ok guys, pa bliye sa m sot di a la, pataje chanèl la, voye 5 moun vin abòne ak chanèl la, w ap resevwa minit. Ekri m pou fè m konnen w voye 5 moun, e lè moun nan vini, fè l di se ou menm ki voye l. Ok guys, kounye a nou wè pwason m deja nan asid epis li la, l ap konsonmen. Apre sa, pou m kapab al toufe l, jan ke yon moun konn tande yo di, pwason toufe oubyen pwason fri, sa se pwason toufe mwen menm m ap fè. Ok guys, gade jan nou wè pwason byen bèl. Nou deja wè pwason sa, li pa ka pa gou. Li santi bon. Nou konnen depi se Odnaika k fè l, li pa ka pa gou. Ok mes amours, jan ke m te di nou, nou pa t ap pran anpil detay nan pwason an. Paske m pa t vle videyo a twò long. M pa t ba nou plis detay jan ke m te di a. Si nou vle wè plis detay lè m ap fè manje, se ankouraje m, pataje chanèl la, n ap wè tout ti detay, kòman mwen fè tout, tout, tout afè m. Ok mes amours, men si nou pa pataje, mwen p ap ankouraje. Ok mes amours, pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de ti sòs pwason an. Ok mes amours, jan n ap gade la nou wè se final pwason an sa, sa vle di pwason an deja bon, ou menm ki gen bannann ou, gen diri, ou gen mayi, tou sa, kèlkeswa sa w genyen, ou kapab manje l avèk pwason sa, paske li vrèman bon, delicioso, oh, rico. Nou wè guys, li vrèman bon la. Sa se tèminal la sa. Jan ke m te di nou, si w te renmen ti videyo sa, ba li yon like, pataje, kite yon kòmantè. Sof ke pa fè yon vye kòmantè, men kite yon bèl ti kòmantè pou ankouraje m, pou di m sa w te panse de sòs pwason. Ok guys, se te zanmi pa w, Odnaika, ki renmen nou anpil anpil la. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bizou! Bye! Ciao ciao!